Bonjou, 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 Bondye beni w e nou salye w maten an a la glwa de Dye, kòman nou ye? E nou kwè avèk gras Senyè a nou tout trè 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 byen. Maten an nou vin pale yon ti bagay avè w sou relasyon. E depi souvan w ap wè gen relasyon ki pa janm dire, gen relasyon ki toujou toujou gen pwoblèm. Dèfwa se yon kesyon de afeksyon, se yon kesyon de lanmou. Gen gason ki kwè nan tèt yo, depi yo gen lajan, depi yo bo gason, depi yo kann abiye, yo kapab sovgade yon relasyon. Poutan manti se pa vre. Depi ou gen yon fi nan yon kay, ou te mèt te bay fi a tout byen ke ou te ka ba li. Ou te mèt te bay fi a gade mezi, mezi sa ou te posede. Depi li pa jwenn afeksyon lakay ou, li pa jwenn lanmou, li p ap rete. L ap difisil pou fanm sa rete avè w sèl. Lajan pa ka fè yon relasyon dire. Se lanmou, afeksyon. Jan w jere fi an, jan w jere nèg lan. Gen anpil relasyon ki kraze konsa, gen anpil relasyon ki dozado. E ou kapab wè fi an gendwa gen mari l. Mari l mèble kay ba li, mari li pa gen pwoblèm anyen. Epi ou pral wè, li pral pran yon ti blòdè ki pa menm ka ba li menm yon dola. E ou pral wè li pral damou ti blòdè sa, l ap renmen l. Paske gade gen yon bagay ke l dekouvri lakay ti blòdè an. Li pa jwenn li nan men mari an. Li pa jwenn li nan fwaye l. Yo pral wè fi an ka tèlman damou nèg sa. Li prè gade pou l ta bay vi l pou li. Paske gen yon bagay li jwenn lakay ti blòdè an, li pa jwenn li nan men mari l. Dèfwa gen nèg ki panse se lajan. Se bay fi a manje maten, midi, swa, pa vre ditou. Depi w pa gen afeksyon, ou pa konn kòman pou w jere yon fi, l ap difisil pou yon relasyon dire. Se pa bay fi a manje maten, midi, swa, ba l grenn diri maten, midi, swa, mennen l nan restoran. Ki lanmou an? Ki afeksyon non. Se fè fi an santi ki sa w ye nan vi l. Lè fi an nan kay la gade, se pou moutre fi an gade ou toujou an vi l. Ou dwe toujou ap bo l. Ou dwe toujou gon ti pawòl ke w ap di avèk li. Chak jou gade ou dwe toujou gate fi an avèk yon bagay diferan. Se pa grenn diri an ki pral fè relasyon dire. Mèble kay ba yon fi, gade ba fi a tout sa l gen bezwen. Depi fi a pa jwenn afeksyon nan men w, ou pa gen cham. L ap difisil pou fi sa rete avè w sèl. E gen yon lòt bagay ankò. Se pa kouche fi an chak jou ki afeksyon an. Se pa moute sou fi a chak jou ki afeksyon an, non. Ou kapab moute sou vant fi a chak jou. Li pa janm satisfè avè w. Sa l ap chèche lakay ou an, li poko janm ka jwenn li. Epi ou pral wè gon ti blòdè ki pa ka itil li anyen. Li pral fou pou li, paske gen yon bagay ke l dekouvri lakay li, li pa t jwenn li nan men w, malgre li fè 10 an, li fè 15 an, li fè konbyen tan avè w. Piga n panse nan tèt nou. Piga nou mete nan tèt nou, bay fi a manje maten, midi, swa. E sa k rele afeksyon an non. Piga w met nan tèt ou. Lajan ke w genyen, ou meble kay bay fanm nan, bay tout sa l gen bezwen ki afeksyon an non. E pa sa ki, se pa ko janm sa ki afeksyon an. Mennen fi an nan restoran, mennen l nan pi gwo bagay ki gen, e pa sa ko afeksyon an. An nou aprann bay madanm nou afeksyon. Aprann bay mari w afeksyon. Pou pa pèdi mari w, pou pa pèdi madanm ou. Konsa m byen kwè relasyon yo va dire. Relasyon yo va rive lwen. Pa gen yon relasyon san lanmou, san afeksyon. Gen plizyè relasyon kraze konsa. Pa gen lanmou. Pa gen vi. Pafwa menm ke w wè nèg la ap souri, nan kay la pa gen yon vi, menm si w wè fi a ap souri, nan kay la pa gen yon vi. An nou aprann bay madanm nou afeksyon, bay mari w afeksyon. E nou kwè konsa, nou va gen yon relasyon long, nou va gen yon relasyon ki dire. Bondye beni w. Pase yon bòn jounen dan le Senyè. Piga w panse se bay fi grenn diri maten midi swa e sa k afeksyon, sa poko janm afeksyon. Depi fi a poko janm ka dekouvri sa ke l bezwen nan mwen an, depi l poko janm ka jwenn sa l vle nan ou an, l ap vrèman difisil pou, ankò m te ka di sa, pou kapte fi sa, pou kapte nèg sa. Aprann bay madanm ou afeksyon, aprann bay mari w afeksyon, e konsa m kwè relasyon va dire, relasyon va kenbe fèm. Bondye beni w, pase yon bòn jounen dan le Senyè.